Jodi a, mwen vini avèk yon resèt natirèl pou moun ki gen vè. Ou menm ki pral gen chans gade videyo sa, nou mande w tanpri pataje l tout kote. Petèt ou menm ou gen dwa pa gen vè, men w ap jwenn yon fanmi w, yon zanmi w ki gen vè k ap ba l pwoblèm. Men kòman ou kapab konprann ou gen vè? Kèk fwa, vè yo konn vle monte nan gòje w, kèk fwa yo konn al nan anis ou y ap pike w nan dèyè w. Yo konn ba w anpil pwoblèm. Ebyen, men kòman ou pral prepare yon resèt pou sa. Ou menm ki gen yon timoun lè swa lè l ap dòmi, l ap fè kri nan dòmi. Kèk fwa se vè a wi k ap fè l sa. Ebyen men m pote yon remèd pou ou. Ou wè fèy sa k nan men m nan? Gade l byen wi. Yo rele l simen kontra. Sa se yon sitwon. W ap pran po sitwon vèt la, ou mete l bouyi avèk fèy simen kontra. Ou wè sa? Jiwòf. Si se pou granmoun w ap fè l, pran 7 grenn jiwòf ou met ladan l. Epi apre w fin bouyi l pou 10 minit, 7 a 10 minit, rache yon moso zonyon met ladan l, si se pou granmoun. Si se pou timoun, ou pa bezwen met zonyon an ladan l. Fè l pi fèb toujou. Gen moun ki te konnen l, gen moun ki pa t konnen l. Abòne. W ap jwenn mwen nan YouTube, nan Facebook, TikTok, Instagram, ata nan Snapchat w ap jwenn mwen. Mèsi avèk moun ki tande pawòl la, yo pataje l epi yo eseye l. Babay! A la pwochèn nan yon lòt resèt natirèl.